au Père, gloire au Fils, gloire au Saint-Esprit de Dieu. La paix et grâce de Dieu soient avec vous, mes frères et sœurs, amis fidèles dans le Seigneur. Jodi a se yon reyèl plezi pou nou, se yon gran jou pou nou kapab pataje avèk ou de vèsè biblik ke ou konnen deviz chanèl sa a se an vi pou syèl e se ede tout moun pou yo kapab al nan syèl. Toujou wè se bib nan men. Nou pa vle prezante oken videyo san e pa yon bib ki nan men nou pataje nou yon grenn vèsè, jis pou nou kapab fè w konprann de kontèks a yon tèks nan yon vèsè. Ben jodi a nou pral pataje ansanm avèk ou kèlke vèsè. Premye pati nou pral pran se lan Jan chapitre 6 le vèsè 53 a kontinye. Epi dezyèm nan nou pral nan Women chapitre 8 le vèsè premye. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Nou retounen, nou retounen, nou retounen, se chanèl pa w, chanèl moman, se Anvi pou syèl. Nou la pou n kapab pataje avèk ou la pawòl de Dye e fè w konprann kèlke grenn vèsè. Nou pral kòmanse li pou ou selon vèsè 53, Jan chapitre 6, le vèsè 53. Men sa l di. Jezi di yo, Sa m ap di nou la se vre wi. Si nou pa manje kò moun Bondye voye nan lachè a, si nou pa bwè san li, nou pap gen lavi nan nou. Sa se Jezi Kris k ap pale. Vèsè 54 la di, Moun ki manje kò mwen, ki bwè san mwen, li gen lavi ki pap janm fini an. Lavi ki pap janm fini an, ki sa l ye? Ou pral konnen l pi devan. Mwen gen pou m fè l leve soti vivan nan lanmò nan dènye jou a. Ki kalite moun k ap soti vivan nan lanmò nan dènye jou a? Moun ki kòmanse k pa fini yo, oubyen moun ki goumen jiskaske yo gen batay la? Paske kò m se yon manje toutbon, san mwen se yon bwason toutbon. Bon, san mwen se yon bwason toutbon. Moun ki manje kò m, ki bwè san m, y ap fè yonn avè m, epi m ap fè yonn avè yo tou. Papa ki voye m lan, li vivan. Se li menm ki ban m lavi. Konsa tou, moun ki manje m, m a ba yo lavi. Moun ki manje m, m a ba yo lavi. Ebyen, sou ki sijè nou pral pataje ansanm avèk ou maten sa? M ta vle mande w, ki kò ou ta vle manje oubyen ki kò ou deside manje? Èske se kò Kris pou gen lavi etènèl ki p ap janm fini an? Nan Women chapitre 8, le vèsè premye, li di kounye a pa gen kondanasyon pou moun ki nan Kris, oubyen pou moun k ap sèvi Kris. Pandan l di pa gen kondanasyon sa a, annik ou asèpte Kris, deja ou gentan konnen pa gen kondanasyon pou ou. Ou nan erè. Men annou antre nan manman sijè nou pou maten sa a. Jezi Kris di disip yo, sa m ap di nou la se vre wi, si nou pa manje kò mwen, moun Bondye voye nan lachè a, si nou pa bwè san li, nou p ap gen lavi nan nou. N ap swiv atravè kèk kongregasyon oubyen kèk legliz kote moun deside fè sa yo vle, sitou nan domèn lasentsèn. E se yon bagay nou menm an swa nou kritike anpil e ki fè nou mal anpil. Lè yon moun deside l jodi premye dimanch di mwa sa, li deside l pran lasentsèn. Lòt dimanch k ap vini, premye dimanch di nan lòt mwa, li pa pran lasentsèn. Pandan l pa pran lasentsèn sa, men l stil sou pwogram l ap dirije, l ap preche, l ap fè tèm kiltirèl, l ap fè tout bagay pandan l pa pran lasentsèn. Yon moun ki pa pran lasentsèn, daprè sa Jan eksplike m la a, yon moun ki pa manje kò Kris, ki pa bwè kò Kris, Li se yon moun ki mouri pou moman sa. Menm si w wè l ap mache espirityèlman, moun sa se yon moun ki mouri. Poukisa m di moun sa se yon moun ki mouri daprè sa Bib la di m lan? Yon moun an mwen menm ki pa pran lasentsèn pa ta sipoze fè anyen, anyen, anyen diran tan sa pou Kris. Paske ou pa nan kondisyon pou manje kò Kris, ni bwè san l, enben, ou pa nan kondisyon non plis tou pou fè sèvis pou li. Tande byen sa ke m di an, wi, pou n pa entèprete l oubyen bay sans pa nou. Tande byen sa ke m di an. Yon moun ki pa manje kò Kris, ki pa bwè san Kris, moun sa pa diy pou l fè anyen diran tan sa a pou Kris. Paske mesaj ke w ap pote an, se pa pou mwen w ap pote mesaj lan. Se yon mesaj ki soti anwo, ke w konekte, ki ba w pasaj pou w kapab preche. Dezyèmman, lèkti ke w pral fè an, se pa pou fè pèp lan plezi, men se pou fè Bondye plezi. Pati w ap asire nan sèvis lan, se pa pèp ki devan w lan w ap satisfè, men se pou Kris. Men si w pa manje kò l, ou pa bwè san l, ki enpòtans sa ke w ap fè a genyen? Li di nan Women chapitre 8 le vèsè premye, pa gen kondanasyon pou moun ki nan Jezi Kris kounye a. Enben, si pandan mwa sa la, ou pa pran lasentsèn, nan dimanch ou pa pran lasentsèn, nan lendi, ou tonbe ou mouri, di m ki kote ou prale. Men pwoblèm nan, se sa wi. Ou pa manje kò Kris, premye dimanch di mwa, epi lendi aprè yon jou ou tonbe mouri, di m kote ou prale. Di m èske pa gen kondanasyon pou moun sila? Wi, moun sa kondane. Moun sa kondane e l pral nan jijman etènèl, nan lanfè etènèl. Paske ou pa manje kò Kris, ou pa bwè san Kris, ou pa gen lavi nan ou. E Kris pa pral konsidere ka a paske pou di, ò, ou te konn pran non, non. E sa k fè l di, lè yon mechan kite sa l ap fè pou l fè sa ki byen, Bondye bliye tout sa l te konn fè ki mal yo. Men se sa ki byen an. Men se de menm osi tou, lè w te konn fè sa ki byen, ou kite l, w al fè yon bagay ki mal, yo bliye tout byen w te konn fè, w pral peye pou mal ke w fè a. Kèlkeswa lide ke l ye a, depi w gen yon moun nan asanble a ki pa manje kò, ki pa bwè san Kris, moun sa pa diy pou l sou pwogram. Tande byen sa ke m di an wi. Yon moun ki pase premye dimanch di mwa li pa kominye, ke l te maestro, ke l te dyak, ke l te predikatè, kèlkeswa sa ke l ye a, daprè Bib lan la, depi w pa manje kò Kris, ou pa bwè san l, ou pa gen lavi nan ou, moun sa pa diy pou l fè anyen. M pa di nan moman w pa pran lasentsèn nan pou lage kò nan debòch lachè non. Se pa sa ke m di non. E m santi, an mwen menm, moun ki pa manje kò pa bwè san Kris, menm si w ta pre Kris pa tande w. Paske w pa nan kondisyon. Men kòman w fè pa kominye? Bib la di w pa gen lavi nan ou, epi w ap preche, w ap dirije, w ap fè gwoup chante. Travay sa w ap fè, pou ki moun w ap fè yo? Pou mwen w ap fè l oubyen pou lewa dè wa w ap fè l? Pou pastè a w ap fè l oubyen pou Bondye ki nan syèl la w ap fè l? Pa twonpe tèt nou, moun pa ka pase Bondye nan betiz. Se sa k fè sèjousi, gen kèk asanble, yo pè obsève moun, afenke pou moun nan pa kite asanble a. Si se 5 moun ki kominye, ki an kondisyon pou fè sèvis Bondye, ke 5 moun nan fè mwa sa yo sou pwogram. Se 3 moun ki santi yo nan kondisyon pou yo manje, bwè san Kris, ke 3 moun sa yo fè mwa konplèt sou pwogram. Depi ou pa ka manje kò Kris, ou pa bwè san l, ou pa gen lavi nan ou. Mete mouda w chita yon kote pou mwa a. E nenpòt pastè ou ki ta mete w sou pwogram, nenpòt moun li te ye, di non, m pa nan kondisyon pou m travay pou Kris pou mwa sa a. Kite m la pou m jeni devan Bondye pou m mande l padon pou sa m te fè a. Paske menm bagay ki koz ou pa pran lasentsèn nan, ti pwoblèm ki koz ou pa manje kò Kris la, se menm ti pwoblèm sa a, si je w fèmen kounye la a, ki pral koz Kris rejte w pou l di w deyò, m pa t konnen w. E sa k fè nan asanble m mache m pa renmen preche paske gen kèk mesaj ou pote, moun nan di se avè l w ap pale paske w konnen koze l. Men lè w preche, lè w soti w al preche aleksteryè, yo felisite w. E sa k fè Labib lan di, yon pwofèt pa janm gen valè nan lokalite kote l rete. Jamè. Yon pwofèt pa janm gen respè. Men lè l soti deyò, sa de bra yo akèyi l. Men se de menm, yon kretyen, nou ba w konsèy sa, depi w wè kè w pa ba w pou w pran lasentsèn, pou w bwè san Kris lan, pou w manje kò l, pase mwa tou, pa fè anyen pou Kris. Se yon chatiman w ap prale mete sou tèt ou. E tout moun ap pral wè sa anndan w paske pati w ap fè a p ap gen okenn valè. Paske se de lachè w ap fè l. Se de lachè w ap fè l, li p ap gen okenn valè. Lè w travay selon Sentespri Bondye, w annik ouvè bouch ou, tout asanble a santi gen Sentespri Bondye anndan tanp lan. Dèfwa nou chante tout chan gen nan chan desperans lan. Pou n rale Sentespri sot anlè pou desann. Anyen pa pati. Nòmal, paske moun k ap dirije a se yon mò li ye. Se yon mò ou ye w ap dirije. Kouman w vle pou Sentespri vin demere nan yon mò? Kouman w vle pou laprezans de Dye demere nan yon mò? Ou pa pran lasentsèn, w ap preche. Kisa w pral di ki byen? Ou pral di bagay lachè. Ou pa pran lasentsèn w ap dirije. Ki bon chan w pral chante? Mezanmi, m swete videyo sa a rejwenn kantite moun ke l dwe rejwenn. Nou pa fòse pèsòn moun abòne avèk chanèl sa, ni pataje videyo chanèl sa. Men si Bondye vle, l mete nan ou menm, ou ka pataje l, pataje l. E ou vle abòne avèk chanèl sa, abòne. Paske deviz nou, nou menm, travay ke n ap fè la, nou touche pou li deja. Se sa Kris envesti nan mwen menm ki pèmèt m ap fè sa. Paske l di disip yo, mwen ban nou gratis, nou menm pou n al ba l gratis. E l di ale patou lemond, preche nouvèl la. Moun ki kwè, ki resevwa batèm, yo ka sove. Men moun ki pa resevwa yo kondane. M pa gen posibilite pou m al Ozetazini, pou m ale Kanada, pou m ale an Frans, pou m ale nan kèlke lòt ti zòn, pou m al pataje mesaj Kris pa mwayen de rezo sosyo, malgre yo di se bagay dyab li ye, li bagay dyab pou moun k ap fè bagay dyab. Menm si l te bagay dyab depi non Kris gentan site ladan li gentan konvèti an bagay de Dye. Se sa k fè nou itilize mwayen sa a pou nou kapab travay pou Kris. Pa bliye w ap jwenn nou sou TikTok ositou avèk menm stil de levanjil lan. E trè byento ou pral jwenn nou sou Instagram, ou pral jwenn nou sou Facebook. Men aktyèlman nou sou TikTok e nou sou.